Mesaj sa a, m ap voye l bay Price Cyprien. M ap lage l sou Facebook, m ap mete l sou TikTok, m ap mete l sou Twitter. M ap voye l bay Price Cyprien, fò l rive jwenn ou kanmenm. Mwen konnen w se yon enfliyansè. Ou wè m fè l sou rezo sosyal pou m ka montre w ke desizyon m pran an, m pa pran l pou jwèt, m te ka rele w nan telefòn. Price, m te ka rele w nan telefòn. Price Cyprien, mwen Chantal Cyprien. M te marye a ti frè w. M te ka rele w nan telefòn. M pa rele w nan telefòn. Ou konn poukisa m lage l sou rezo a? Pou m montre w ke m pa nan kaka. Nou piye Ayiti twòp. Nou fè twòp bagay. Nou vòlè twòp an Ayiti. Se pa vòlè nan lari yo sèlman k vòlè. Vòlè a vès yo pi mal toujou ke vòlè paske yo ka pran avyon pou y al sere nan peyi etranje. Price, m konnen w se yon enfliyansè nan pouvwa sa a. Paske, la fwa dènyè mwen nan Le Moniteur, se ou menm k ap fè lalwa lajan nan peyi a. Pandan w ap fè lalwa lajan, pa gen moun ki vòlè pase madanm ou. Lage 5 chat, lage kenbe madanm ou. Se yon karanklou ki soti an Afrik, ki vin vòlè depi se sa k gen nan peyi Dayiti al sere lakay li. E ou menm ou se yon pè san pèsonalite. W ap gade pou w wè. Dayè, madanm ou kanpe, li di Ayisyen se chyen. Li derespekte manman w, li derespekte madanm ou, sè w, li derespekte tout moun nèt. Ou aksepte l. Ki moun ki zanmi l, se Boulos, se avè w li fè, li aksyonè, Ja, Amjad, e moun sa yo se yo k zanmi l. Se yo k milat, se yo menm ki zanmi l. Ou aksepte tout. E m ap di w sa, si sa m mande a l pa pase, m ap met tout kaka chat deyò. Ha! M ap met tout kaka chat deyò. Ou gen pou le devwa. M pa konn si se nan l'Amicale des juristes, kot René Julien an. Si se Denis w ap rele. Pase m ap met tout kaka chat deyò. N ap degaje nou n lage Arab la. E l p ap mouri. Sa m di a m kanpe dèyè l. Li p ap mouri. Ou wè kot m nan dòmi m leve la. Nan dòmi m leve la. Si w wè timoun pa al nan lagè. Si w wè m met pye m sou tè a la jodi a la. Si w wè m idantifye tèt mwen jodi a la. Sa vle di m p ap jwe. Dayè tout moun konnen ti Mafi m rele sou rezo. Si w wè m idantifye tèt mwen la jodi a la, sa vle di m p ap jwe. Price, w ap degaje w pou jwenn avèk akolik ou yo. Pou nou mete Arab la deyò e l p ap mouri. Paske Arab la pa fè anyen. Li pa fè anyen. Li jis ap pale verite. La kesyon pou n ap pase figi pèp la nan tenten konsa. Sepandan, madanm ou ki yon Afrikèn l ap viv lib e libè, vòlè tout sa peyi a genyen, al sere nan peyi l. Ou ansanm avèk, ou menm avè l, l ap mache nan peyi a. Si nou pa vle m met tout kaka chat yo deyò, tout sa m konnen pou m lage yo nan lari a la. N ap libere Arab la, l ap viv lib e libè nan peyi l. Dayè, ou son san pèsonalite, paske madanm ou kanpe l di Ayisyen se chyen, ki kote l ap viv an Ayiti, ki kote l ye lakay ou, li met manman w deyò, li met tout ras ou deyò anndan lakay ou, ou aksepte tout. Pa kite m pale non, m pa vle pale. Price Cyprien, sa se djòb ou m ba ou. Gade, ou mèt fè mesaj la pase. Arab la p ap ret nan prizon. E si nou ta gen malè nou ta touye Arab la, tonnè boule m, se lè sa n t ap tande rèl ka makorèl. Mwen menm m pran kès sa a rele m chèmèt chèmètrès. Paske nou anraje twòp, nou detwi Ayiti twòp. Enough is enough! M p ap pran l nan men nou. E m lè m di sa, m kanpe dè sa m di a. M p ap pran l nan men nou. Dayè nou konnen kiyès yo rele m. Depi letan etan, tout moun konn kiyès yo rele m. M pa janm nan tenten avèk moun. Ameriken fon ti, Amerika fon ti ranje m wi, men m pa janm nan tenten avèk moun. M ap met pye m sou tè. Enough is enough. Mesaj sa a, m ap fè l rive jwenn Price Cyprien. L sou Twitter, l sou Facebook, li sou TikTok. Arab la ap pran la, ap soti nan penitansye kote nou mete l pou granmesi a. M fini a sa m di a. Bon mwen m pran responsablite m. Kòman sa ye? Kòman sa ye?